Bonjour, bonsoir tout moun. Mwen se Feradi Jean Joseph, animatris evolisyon jèn yo nan peyi Dayiti. Si ou fèk parèt e ou poko konnen kisa evolisyon jèn yo nan peyi Dayiti, se yon ribrik ke mwen pote pou nou pou montre nou ke malgre sitiyasyon sosyopolitik yo, ke jèn yo kontinye ap travay e yo vle yon Ayiti meyè e ap travay pou sa. E pou katriyèm epizòd sa, nou gen Marie Immaculeuse Nazaire, ki se yon jèn k ap evolye nan peyi Dayiti. E li gen anpil konsèy l ap pote pou jèn yo, kòman nou ka evolye, kòman nou ka envesti nan peyi a. M swete nou tande l atantivman. Bòn odisyon. Bonjour, bonsoir, mwen se Marie Immaculeuse Nazaire, mwen gen 29 ans, mwen se gestionnaire, cosmétologue et entrepreneur. Alò jodi a se yon plezi pou mwen pou m pataje ide m nan evolisyon jèn yo nan peyi Dayiti otou de sijè nou ki se yon sijè espesyal ki se Kijan ou ka deside lanse biznis ou lè w gen otan de baryè nan yon peyi tankou Ayiti? Alò, desizyon envesti ou lanse biznis ou, li repoze sou yon gwo faktè ki se risk. Nan tout peyi nan mond lan pou lanse yon biznis oubyen pou fè yon envestisman, li repoze sou yon faktè de risk. Men malerezman, An Ayiti, faktè risk lan li menm, li bokou pli elve bò kote pa nou ke lòt peyi nan mond lan oubyen lòt peyi devlope yo ke nan peyi ki soudevlope yo. Pran desizyon envesti an Ayiti se yon gwo desizyon paske gen anpil baryè. Baryè a lenvestisman ki se de faktè ekonomik, de faktè politik, enstabilite, ensekirite, pouvwa dacha, to de chomaj, eksetera, eksetera, eksetera. Pran desizyon envesti, pran desizyon lanse biznis ou, li mande anpil kouraj, anpil detèminasyon e sitou bokou de kreyativite bò kote moun nan. Ki etid mwen pral fè? Èske sa m pral fè a, m pa gen konkiran ladan l? Poukisa m pral mete m nan plas konsomatè la, nan plas kliyan ki pral fè? Poukisa pou kliyan an deside achte pwodui pa m nan oubyen pran sèvis pa m nan? Paske menm konkiran an tou li ka yon baryè, fò konn kòman ke ou pral jwe tout faktè sa yo pou mete yo bò kote pa w. Paske ou menm malgre si anviwònman deja difisil, ou menm tou gen de zefò ke ou pral fè pou w ka mete chans yo bò kote w pou w ateri nan mache a. Fò w fè de etid pou w wè a kiyès m pral vann, a kiyès ki pral konsome pwodui m nan, tou sa. Men oke, pran desizyon pou m kòmanse. Se vre ke w ka fè tout demach sa yo, men èske w ap chwazi yon bon moman pou di, bon, ofinal, mwen pral lanse biznis mwen jodi a, demen, aprè demen? Si nou gade byen an Ayiti, pou moman sa la ke n ap viv la, nou p ap janm ka jwenn yon moman pou n di, bon, se bon moman. Se bon moman, se moman sa n t ap tann, se kounye an nou ka envesti. Si nou pran sèlman de 2017 a nos jours, n ap wè ke nou tèlman nan yon pant ke n ap desann, se kòmsi nou prale de mal en pire, donk nou vin gen plis dekourajman pou nou envesti. Men di tèt nou ke si nou chwazi pa envesti, se kòmsi nou chwazi ke biznis nou an p ap janm fèt, nou chwazi ke li pa egziste, li pa t janm egziste, se kòmsi biznis nou an pa viv, men nou chwazi ke l mouri depi anvan l fèt. Men si nou chwazi envesti, pandan ke m ap itilize tout faktè bò kote m pou m fè ke biznis mwen an mache, m ap kreye dè opòtinite, m ap fè dè baryè. tounen dè opòtinite pandan ke m ap mete tout kreyativite m deyò pou m chèche yon bagay ki orijinal pandan ke m ap eseye konvenk konsomatè la oubyen kliyan an pou m di poukisa pou li pou m mete pou li konsome pwodui m yo epi kounye an pou mwen fè ke moun nan chwazi pran biznis mwen an fòk mwen gen yon fason pou mwen ateri sou kliyan. Nan ka pa m nan, mwen gen yon antrepriz de sèvis ki se Autrallure ki espesyalize l nan swen de bote. Men mwen menm, mwen pote yon lòt touch, yon lòt fason pou rann moun nan bèl pandan ke mwen bay priyorite a la santé, le bien-être et le traitement. Se pou sa mwen kreye yon kreyativite bò kote tout èv m ap fè men menm, tout jan m ap trete kliyan, tout jan m ap travay, pa m nan pi orijinal, pi kreyatif epi ki bay moun nan yon lòt swen, yon lòt tretman ki pou fè kliyan m yo toujou pi santi yo alèz, yo pi bèl, yo jwenn pi bon rezilta, pi bon sèvis nan Autrallure ke petèt nan lòt estidyo yo konn abitye ale yo. Donk mwen mete faktè mwen yo nan yon lòt touch, yon lòt sèvis ki vrèman diferan, vrèman hors pair, vrèman, e ki pou fè kliyan yo prefere vin lakay mwen ke pou yo ale yon lòt kote. Donk mwen remèsye e Feraldy Jean Joseph ki te envite m. E se yon vrèman yon plezi pou mwen. Mwen espere repote yon lòt e ide pou nou sou yon lòt sijè a venir. Donk se te yon plezi pou mwen. Mwen kontan te pataje tout ti ide sa yo avè nou. E mèsi. Medam e mesye, se te Marie Immaculeuse Nazaire pou katriyèm epizòd Evolisyon Jèn yo nan peyi Dayiti. E li te deside tou pataje kèk foto avè nou de reyalizasyon l, de talan l, e n ap wè l sou ekran an. E si nou te renmen katriyèm epizòd sa, pa bliye like, abone, kòmante, pataje avèk fanmi w ak zanmi w pou nou ka kreye yon lòt Ayiti, yon Ayiti ki pi fò, yon jenès ki pi avanse, ki evolye. Merci et à la prochaine!